pale pa avèk pwotektè sitwayen an sou reyaksyon OPC pa rapò avèk ensidan ki te rive nan otèl sa sou Dèlma kote genyen yon polisye ajan USGPN ki mouri nan ensidan sila. Donk OPC ki li menm reyaji sou kesyon sa e toutalè n ap genyen pou n pale avèk dirijan politik Paul Denis e vini avèk manifestasyon sa ki te fèt tou Bob pandan wikenn nan. Donk se te 17 oktòb kote opozisyon politik lan te nan lari e prezidan repiblik lan li menm te sou Chandmas nan Mupanah pou l ta depoze yon jèb flè. Wi, nan dosye bavure lapolis komèt lè l touye frè dam yo nan yon otèl sou Dèlma nan finisman semèn ki sot pase a sou pretèks yo t ap chèche yon chèf gang ki te twouve l nan otèl kote ajan USGPN nan te ye. Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, fè konnen eksplikasyon lapolis bay la pa laverite pandan l kondane sa l rele ajisman move ajisman ajan DCPJ yo nan otèl Revelasyon nan Dèlma 35 nan lannwit mèkredi 14 pou louvri jedi 15 oktòb lan, jou kote yo egzekite Jean Rosner Glezil, yon ajan inite sekirite jeneral Palè Nasyonal. Ofis Pwoteksyon Sitwayen denonse eksplikasyon pòtpawòl polis la Michel-Ange Louis-Jeune ki fè konnen ajan an yo touye l akoz li pa t idantifye l. Vwala, an dirèk avèk nou, pwotektè sitwayen Renan Hédouville. Bonjou. E bonjou mesye Guerrier Dieuseul, bonjou a mesye Bob Celigien, bonjou mesye Pierre Renel René, bonjou a tout oditè, tout oditris Karayib FM. Nou sòti yon nòt pou kondane sa ki pase an, men ladan l deja nou di nou estime ke se mansonj, pòtpawòl lapolis lan li ap fè pa rapò a eksplikasyon li bay. Èske sa ta vle di ke nou nan nivo OPC nou mennen ankèt e ke nou rive konnen sa ki te pase an vreman nan sware sa nan otèl sa nan zòn Dèlma a? Toutafè, toutafè, toutafè e nou kenbe mo ke nou te itilize a, nou estime ke le pòtpawòl fè dè deklarasyon mansonjè. Donk nou menm o nivo de l'OPC, mesye Dieuseul, kòm ou konnen l, nou toujou ame nou de kouraj lòske pou nou di verite a epi pou nou di l tèl kèl è, n'en déplaise aux autres. Alò se sa k fè ke nou, atravè kominike sa a, non sèlman ke nou denonse sa ki rive a, men nou kondane egalman ajisman, nou kapab di de fason barbar, ke dè ajan de SWAT, dè ajan de bri te fè nan lokal otèl sa a, nan otèl la nan dat 14 oktòb, kote ke polisye yo rantre pa enfraksyon, yo rantre anndan otèl la e lè yo rantre yo menote, yo teworize dabò dè kliyan, yo teworize dè anplwaye, yo menote dè ajan de sekirite de otèl la, yo itilize yo kòm dè boukliye imen, yo ekspoze lavi yo e si answit pou mete cerise sur le gâteau, une façon de dire, yo touye yon polisye yon bal a la tèt, Jean Rosnel Plaisir, ki se yon ajan USGPN. Alò, mesye Dieuseul, kòm ou konnen, menm si ke nou pa gen twòp tan e anndan boulva, nou kapab di ke tout moun, menm yon timoun piti e ki omwen gen yon kilti jeneral, konnen ke an règ jeneral, nan fòmasyon polis, tire yon moun nan tèt, se la dènyè, dènyè, dènyè mezi. Oke, lòske ou tire yon moun nan tèt, ebyen, donk, se paske ou deside tiye moun nan. E se sa ke polisye yo fè, yo te itilize zam nan e yo tire polisye a, pou yo tire frè dam nan nan tèt. Donk sa montre ke yo te genyen volonte, dezi delibere pou yo egzekite yon frè dam. Donk nou menm nou panse ke se trè grav, alòske tout moun t ap atann. Nou menm nou te ale sou lè lye, nou verifye tout enfòmasyon, nou rankontre, nou mennen yon ankèt o nivo de revelasyon, e answit lè yo fin fè tout bagay sa yo pou yo kapab detwi tout bagay nèt pou pa ta gen swit, pou pa ta gen ankèt. Yo pati, yo ale avèk sèvè sistèm de siveyans ki te gen nan otèl la. E jiskaprezan, yo refize remèt pwopriyetè otèl la, responsab otèl la, sèvè sistèm de siveyans la ki kapab pèmèt moun wè kòman ke tout bagay te dewoule. Donk, nou menm. Men, èske nou menm, o nivo OPC, pa egzanp, nou chèche lòt vèsyon an? Èske nou pale avèk DCPJ? Non, an règ je, bon, nou menm nou kapab di an règ jeneral, konprann trè byen, an règ jeneral, le respect du droit à la vie, le respect de la propriété privée, ebyen se yon bagay ki rete envyolab e sesi an tout sikonstans. Nou menm sa ke nou kondane, nou kondane atitid direksyon jeneral de la polis sou kesyon sa. Nou kondane atitid pòtpawòl de la polis lan ki se le kanal de la direksyon jeneral de la polis lòske li entèveni dan la près, li minimize bagay la. Se kòmsi m ta di w, pèmèt mwen ekspresyon, nou pa ka di l kòm an Ayiti yo poko respekte dwa animal, men nou kapab di l se kòm un chien. Donk sela ve di ke Jean Rosnel Clézir ki mouri, ki se yon polisye ki mouri d'une balle à la tête, ebyen se kòmsi m ta di w se yon chyen li ye, se pa yon moun, se pa anyen. Se un rien du tout. Lòske n tande fason ke pòtpawòl lapolis lan deklapare, nou menm nou t ap atann ke omwen l te di ke non sèlman l deplore sa ki rive a, men li mande pou yo pran lè dispozisyon pou yo kapab detèmine le degré de responsabilité dans cette affaire. Tel n'est pas le cas, li vini avèk yon vèsyon prétextant que lorsque la police en opération, ebyen yon polisye fòk ou idantifye l. Cela veut dire, polisye ki fè zak sa yo, polisye SWAT sa yo, polisye bri sa yo, e ki te akonpaye de lòt otorite anndan lapolis la, se kòmsi m ta di w se rien n'était e se yon bagay ki pase kòm yon lèt a la pòs. Nou menm, antanke estrikti etatik ki la pou defann dwa sitwayen yo, nou panse ke se grav. Si yon polisye mouri nan yon kondisyon konsa, senp sitwayen, moun ki anndan yon otèl, moun k ap antre anndan yon restoran, moun ki al nan yon klèb, moun ki al nan nenpòt kote, ebyen lè lapolis deside tire w, ebyen se kòmsi rien n'était, se kòmsi anyen ditou. Alòske lavi imèn se yon bagay ki sakre. Jounen jodi a n ap plere jiskaprezan la mort de Monferrier Dorval, de Mèt Monferrier Dorval. Konprann trè byen, mesye Dieuseul, nou p ap janm jwenn mesye Mèt Monferrier Dorval ankò. Nou ka jwenn jistis pou li, nou ka jwenn reparasyon pou li, men nou p ap janm jwenn li vivan. N ap goumen, n ap plere jiska jounen jodi a la mort, l'assassinat crapuleux de l'étudiant Grégory Saint-Hilaire. Kèlkeswa sa n fè, nou p ap jwenn li debou, nou p ap jwenn li vivan. Donk, sela vle di, yon moun pa kapab deside, lapolis pa kab deside kòmsi rien n'était pou yo tiye yon moun konsa d'une balle à la tête, epi pou tande yon pòtpawòl de lapolis. Lè w tande yon pòtpawòl de lapolis pale, se lapolis ki pale, se le haut commandement de la police ki pale. Donk, se de bagay ki inakseptab. Yon moun pa kab aksepte pou moun ap mouri konsa epi pou minimize l. Le droit à la vie, c'est quelque chose qui est inviolable, qui est sacré. Ou pa kapab tiye yon moun nan de kondisyon ki inakseptab. Donk, nou menm nou pran kouraj nou a de bra, e kòm nou toujou fè l, n'en déplaise aux autres, e jan Bob se te di l tou dènyèman, plis de 15 ans aprè ke l ap travay anndan stasyon de radyo, se le ka pou nou menm o nivo de l'OPC, nou kwè ke aprè 30 ans d'expérience, pa gen anyen ki kapab fè nou menm nou kache yon verite, pa gen yon amitye, yon relasyon, oubyen pou fè l plè yon moun oubyen yon enstitisyon pou anpeche nou menm bay verite a tèl kèl è. Mèsi anpil, Pwotèktè. Merci beaucoup. Vwala, Mèt Renan Hédouville. Non, se vrèman katastwofik sa k pase nan otèl la. Fòk gen limyè apwofondi otou de kesyon sa a. Epi toujou nan sa k gen rapò avèk polisye k tonbe, dènye an dat lan se Mikerlange François, se non yon polisyè 19èm pwomosyon Lapolis Nasyonal Dayiti, endividi ame moun pa rive idantifye asasinen ak bal nan komin Petyonvil nan lannwit samdi 17 oktòb 2020 an. Daprè nouvèl yo, krim sa komèt nan yon bwat de nwi nan Petyonvil. Viktim nan ta resevwa 5 katouch, 3 nan do l, 2 nan tèt. Prezime bandi yo pote ale zam sèvis polisyè lan. Michel-Ange François se yon ansyèn foutbolèz. Li te pati, li te fè pati Brigad entèvansyon motorize BIM. E enfòmasyon fè konnen li te gen pou l te transfere nan depatman Grandans avan lontan. Se pa de ka ke ou tande fasil, polisye ap tonbe pwen fi ap viktim. Apa de polisyè sa k te viktim nan machin li sou wout Klèsin nan. Donk, Michel-Ange François se youn ankò. Ra fwa ou tande sa fèt sou fanm yo nan lapolis la. Donk, imaj la te vrèman, yon imaj vrèman tris piske yo ale ak zam Michel-Ange François. Tout senpati nou avèk pwòch, fanmi, zanmi, kòlèg de travay Michel-Ange François. Nan pale politik, ane sa ankò, se nan Mevana, prezidan repiblik lan komemore asasina papa nasyon an. Donk li pa t ale Pon Wouj, ni li pa t ale Machan Desalin. Make 214 lane asasina Jean Jacques Dessalines, Jovenel Moïse akonpanye chèf gouvènman an, manm gouvènman an depoze yon jèb flè nan memwa papa nasyon an nan Mupanah samdi an. Okazyon pou chèf leta yon fwa ankò lonje men bay opozisyon politik lan pou yon chita pale, li mande linyon, lapè nan mitan tout pitit peyi an, Prezidan Jovenel Moïse. Se asasina papa nasyon an. Sa vle di, se toujou menm jan avèk jodi a ke gon gwoup moun ki gen pwoblèm avèk jan Jean Jacques Dessalines te demare peyi a, mesye yo met ansanm y asasinen l. Jodi a m panse ke jan nou di li, se pa yon jounen fèt, se yon jounen de refleksyon, se yon jounen de dèy, paske pratik sa yo, yo pa sispann nan peyi a. E se pou sa n ap goumen, pou pèmèt ke Ayiti nou reve a, pou pratik sa yo pou yo sispann, pou ke byennèt kolektif la, se pou li batay la fèt, menm jan batay ap fèt nan zafè enèji, nan zafè wout, nan zafè dlo. Se batay sa nou mande e se pou sa nou mande lapè, nou mande lantant, nou mande linyon. Paske tout moun, ke ou dan lopozisyon, ke ou nan pati opouvwa, jodi a, jenerasyon fiti yo, y ap tann yon bagay nan men nou. E sa y ap tann nan men nou, y ap tann yon chanjman. E chanjman li ka pote nan refòm. Refòm ka fèt ak moun, ak moun ki vle, moun ki kapab. Se refòm sa yo jodi a, se li jenerasyon fiti a ap tann nan men nou. E se pou sa n ap travay. Mèsi. Vwala, presizyon chèf leta peyi a, Jovenel Moïse. Plizyè moun blese anba bal kawoutchou, pami yo yon polisye manm sendika SPNH, nan kad jounen manifestasyon opozisyon politik la te òganize samdi 17 oktòb la pou egzije demisyon chèf leta peyi a, Jovenel Moïse, sou pouvwa. Malgre menas ki te fèt alavèy, e sitou avèk gwoup G9 lan, sa pat anpeche ke moun yo te pran lari an, t ap manifeste kolè yo seryezman. Men donk, nan mache nan blòk Dèlma 65 la, gon pèsonaj ki pèdi lavi l, pèsonn moun pa ka konnen bal kiyès ki tiye pèsonaj sa a. Ann pran repòtaj sa avèk Jean Paul Lundi. Dizè nan maten, plizyè dizèn militan deja rasanble sou plas Desalin, sou Channmas la. Y ap frape tout bout fè yo jwenn pou fè konnen yo detèmine pou al foule beton an. André Michel, Nenel Cassy, yo prezan bò kote militan yo, jan yo te bay asirans lan. Foul la derape. Pandan yon ti poz devan otèl Le Plaza, lapolis lanse gaz lakrimojèn. Yon tifi 4 lane prèske endispoze. Paran l kouri pran yon moto pou mennen l lopital. De dirijan sektè demokratik popilè yo fonn tankou bonbè. Militan yo move kou kong, yo kritike ansyen senatè Nenel Cassy. Se nou k ap pran bal, se nou k ap pran gaz. Nan yo kite vin kraze manifestasyon la pandan on pèp gentan reyini la pou n al fè sa n pral fè nan lari an. Nan yo kraze batay la la. Senatè Nenel, klè klè, si w konnen ou pa ka angaje w ak pèp la, ou batay ak pèp la, di pèp la ou pa ka batay avè l. Nou fin mobilize nou pou nou pran lari a, pou n al foule beton an, kote senatè Nenel pare ti machin li, li fin dèyè machin li nan plas la. Sa w vle di? Bandi Jovenel yo lage nan lari a pou yo asasinen popilasyon? Aprè kèk minit, manifestasyon an relanse. Fòk Jovenel Moïse rache bannann li bay tè a, se prensipal revandikasyon manifestan sa yo ki pran direksyon Kafou Ayopò. La a, plizyè santèn moun te deja rasanble. Boukan dife limen, kleren jete, vèvè trase, moun ki gen konesans mistik ap rele espri yo pou akonpanye manifestan yo. Bann rara ap mete anbyans. Moun sòti nan divès kwen, foul la gwosi. Senatè Nenel Cassy di yo pap fè bak. Yo panike, se panike yo panike. Men pèp la sou beton an. Yo pap fè bak, n ap avanse, y ap bay gaz, n ap repliye, n ap avanse ankò. Sa di pa gen bak n ap fè. Wè pa wè, pare pa pare, 7 fevriye 2021, Jovenel Moïse dwe ranmase tout bantanklan l pou l kite Palè Nasyonal, daprè René Civil. Dirijan Emèjans Patriyotik la mande chèf leta a tchoula kò l avan dat sa rive. Se pa nou non ki ap voye Jovenel Moïse ale, se konstitisyon an wi. Nou menm n ap bat pou l ale avan 7 fevriye 2021. Peyi a t ap libere pi vit, paske nan sitiyasyon n ap evolye la, kantite moun k ap mouri, nou t ap byen kontan jodi a li ale. Men arive 7 fevriye 2021, se konstitisyon an ki di se la fin du mandat de Jovenel. E.